Sa k pase? Sa w ap regle menm? Ah, ou konnen nèg poze men. So m gen de bagay k ap travèse m la, patnè. Sa k pase w konsa menm? Sa k ap travèse w konsa? Ah, m gen madanm yon bon patnè, ou konn tande bon patnè k ap ban m pwoblèm menm. So, Sa w di m la menm? Fanm nan ret sou mwen, m pa wè sa pou m fè. Ah, wè, sa te rive m tou monchè. Kope fanm nan epi apre sa menm, di fanm nan menm, nou bay vag menm, nou poze menm. Ret nan ou menm baz. Ah, m twouve bagay la dwòl menm. Bagay la dwòl nan menm. Monchè, sèl konsèy m ka ba ou menm, ede bagay, bon ede patnè, ou pa vle pèdi zanmi an, pa vre? M pa vle pèdi zanmi an, men sa k pwoblèm nan? Yon sèl bagay pou fè menm, se w koupe fanm nan, oubyen w di fanm nan ret nan li menm baz. Ale di mwen m ap vire la, baz e la m ap fè menm. Ebyen ok frè, pa gen pwoblèm baz. Yeah. Pa konn sa m pral fè jodi a la non mesye. An m fon ti kanpe la, m fon ti reflechi men waw, m santi m bouke a lavi a. Gwo jodi fèt demen, pou jan madanm mwen kwè nan mwen, jan madanm mwen m fè madanm mwen konfyans tou, m pa konn sa m pral ba li. E m ap pran lari m pa konn kote m prale. Wè jodi a la, m ap pran lari a la, nenpòt sa m jwenn sou pye m ap fè l. Nèg yo kwè nan nèg a vès. Sot kwaze a patnè an la. Jan misye pale avè m nan, misye fè m santi balon an e nan pye m li ye, e mwen k pou choute kote m vle a. Misye byen pale avè m wi. E m choute se vre, m pa di misye bay lajan li a. M choute se vre men m pa renmen kote m choute a. Ban m rele fanm nan pou n fout konklizyon. Shit! Kolòn! Yo frè, sa k pase? Sa k pase menm? Sa k ap di menm frè? Ou chita la non patnè m. Dat m pa wè w. Gade yon nèg mesye. Ah, pa gen zanmi ankò vre menm. Ou pa chita menm? Ah, chita monchè, chita. Ah, monchè kolòn menm, sa k pase? Ah, ou konnen nou la n poze. Sa lontan wi menm. Ah, tèt chaje. Ou konnen jodi a e gwo jou fèt li ye menm. Fò m al achte yon bagay pou madanm mwen wi menn. Fèt manman menn, m pa konn sa m pral fè la non patnè m. Ah, ou toujou kwè nan fanm menn, w ap fè yon ekip ba ou damou menn. Baz, e pa damou bagay la ye non menn. E konpran w konnen wi freo. Ah, ann ale zanmi. Ebyen ok. Ann ale. Rezon menn, n ap pale pita wi menn. Ale fanm sa k travèse lari mesye. Ou fou? Yo, sa w konnen k ap pase nan tèt mwen? Wè lè tankou m te, lè w kontre avè m talè a menn. Di m non. Se yon ti fanm m ta pral rele wi la. Se kot yon ti fanm m prale wi menn. Sa k pase w? Kounye a la fò m al rele l pou m al kote l menn. Ay manzè bri menn. Shit! Kot telefòn mwen menn? Lè telefòn mwen tonbe kote m te chita an, al dèyè l avè m non frè. Chyen bon sou ou papa, gade eta misye, m ale papa. Shit! Fè mawozo a tounen, l ale dèyè telefòn li, gade, gen telefòn nan nan men m la. M ap byen pase avè l la. Pi devan la m ap fè yon 50 mil pèso kanmenm. Gad si misye pa dèyè m. Kote m met granmoun nan la. Oh, gwo jou fèt wi mesye, gwo jou fèt. Men, pase yon malè bagay sou li tande. Kanpe la m wè. Gade foto mawozo a, gade foto l. Gade ti chwal li k ap kouri. M wè l efase yo aprè tout. Gade mawozo a, dwèt li anlè. Bon patnè m wi mesye. Pa fòt mwen non zanmi m. E jou fèt li ye. Shit! Sa m wè la? Gade misye ap bo a madanm wi mesye oh Bondye. Sa m pral fè la? M pa ka di misye vin pran telefòn li. E m pa ka di madanm mwen sa menm. Shit man, m pa konn sa m pral fè non man. No puedo confiar en nadie confío, en amigos míos. Sa k pase menm? Ye. Kite m monchè men, m pa ka pale men, ki pwoblèm men? M pa janm wè w konsa menm, sa k regle? Ki pwoblèm gen la menm? Sa w gen m wè w depi talè ou bat kò w bagay sa ou pa konn konsa menm. Sa k pase menm? Pa manyen m. A monchè. Ah monchè men. Gade koze mesye.